Sa se nèg M30 lan. Madam, mesye, ann gade bagay yo. Kòm jounalis, n ap fè dè analiz. Nou p ap voye monte non, ni nou p ap ankouraje zak banditis nan peyi a. Men ann poze tèt nou yon kesyon, yon senp kesyon. Ki kote nèg yo jwenn zam sa a? Ann gade byen madam mesye. Ann gade byen pou nou wè. Èske kote nèg sa yo ye la a, nan geto sa a yo pa janm sòti, yo pa janm pran lari? Èske yo menm yo sòti y al achte zam sa a? Oubyen se yon moun ki pote yo ba li? Zam sa a, se yon zam, m kapab di ki trè frajil. Kòman zam sa a rele, Ti 30? Wè zam sa a? Sa e ti frè M30, men pa M30 li ye non. Ok. Sa yon AR18, nouvo AR18. Nouvo AR18. Yo di m li tou gen ponya ladan. Li nan tout ponya. Kot ponya a? E mwen te fè retire ponya la. An nou retire ponya. Kidonk zam sa a, li tou gen ponya l ladan. Ou di nou kote nou jwenn zam sa yo? Men. Wè zam sa a? Nou menm e plante nou plante yo, depi wè donnen, donnen zam ba nou. Ok. On pye zam nou genyen kote nou ye a la. Se on pye zam nou genyen. Depi lapli tonbe, wè zam vide sou nou. Zam sa li menm, li tou gen longue vue sou tèt li? Yeah. Ok. Men zam sa, distans konbyen mèt li ka tire konsa? Oh, hey. Sa e zam ki non li. Sa ou ka kanpe e anlè a la Gran Ravin w ap tire jouskanba bò Pòtay? Ah, bon m di w e zam ki non. Bon m ka domine pa. Kòmsi la, si n kanpe la, n ka tire nèg tout, kòmsi nan tout liy bò Channmas yo la, avèk sa nan men nou an? Sa nan men nou la. Ayayay, bagay la move, mesye. Ah wè. Sa e zam ki non. Avèk sa, mezanmi, madam, mesye, se konsa bagay la ye la, nou gen nèg M30 la ansanm avè nou, n ap gade manch li nan men l la. Kote ponya a? Kote nou mete ponya nan sa a? Ponya a, nou mete l la. Ah, ok. Se devan la. Tire sou nèg la, pa pran nenpòt ki jan la, m ap pike w a ponya. Pa gen pwoblèm. Apre sa tou, pa gen, m pa ka pa tire sou yon nèg pou l pa pran. Tout zam mwen yo moute. Men, ki fè nou remake kòmsi nèg yo, nou konn ap tire sou nèg yo, bal la ap frape nan lestomak nèg yo, nèg yo pa pèse. Men sa k fè sa? Wè zam sa? M pa ka tire sou yon nèg pou l pa pran. Depi w tire yon nèg avèk sa, l pa ka pa pèse? Depi nèg la di m li pa pran, m eseye tou. Ok. Kòman zam sa rele ankò? Sa? AR18. AR18. Nouvo AR18 la? Ayayay. Konbe bal sa pran, chajè a? Konbe katouch li pran? Ah, lè m bay verite a, yo pa kwè. Sa yon chajè 32 bal ki ladan l. 32 bal. Ok, pa gen pwoblèm. Sa li full otomatik? Full. Ok. Wè la, wè la. M sou kou pa kou. Kou pa kou. Ok, lè w fè yon ti desann li la. Li kou pa kou. Ok, la l kou pa kou. Wè lè si m vire l ale nèt. Ok. M tou voye l sou foul la. Lè w vire l moute nèt, fè yon ti moute l m wè. Non, m pa bezwen moute l. Si m moute l, li ka tire. Ah, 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 depi w moute l, bal pete. Tou foul tou ale. Ok, ok, ok. E zam sa e zam. Zam sa tire pou kò l. Wè si m anndan chanm mwen an la. W ap pase, anvan w jwenn li, fò w pase sou fiyèl moun nan, apa pou vin pase sou foul M30 lan. Ok, ok, ok. Ah, ok, alò zam sa otomatikman w mete l sou full otomatik, bal pete pou kont li san w pa manyen gachèt la. Nèg ki devan pòt la, depi w wè yon nèg ki mal pale avè w, pase full. Epi depi m tande w pase full, M30 la soti. Pa gen pwoblèm. Madam, mesye, se konsa bagay la ye la. Nan Gran Ravin, nan kad yon nouvo repòtaj, nou konnen nou menm, nou toujou mete pye n atè, n al chache enfòmasyon an kote l ye a. Nan jou k ap vini la yo, oubyen nan mwa k ap vini, nan semèn, nou pa konnen ki kote n ap ye, nan ki geto n ap ye, sèlman nou gen pou n met pye n atè, men nou poko konnen nan ki geto. Men byento, madam, mesye, n ap jwenn yon nouvo repòtaj avèk menm mwen menm nan, menm nèg ki toujou met pye l atè a. E fwa sa a, nou gen nèg M30 lan. Pwochèn fwa, nou pa konn ki nèg n ap genyen. Madam, mesye. Nèg ki pa pè moun nan, l ap toujou la pou lavi, pou letènite. Konprann? Pa gen ti bal vakabon k ka mete m atè. Konprann? Mesye, nou toujou nan Gran Ravin. Nan kad yon nouvo repòtaj sou Gran Ravin. Dènyèman, nou te fè yon gran, gran repòtaj sou Belè. E sèt fwa si, la nou Gran Ravin nan kad yon lòt repòtaj. Nou toujou genyen nèg M30 lan ansanm avè nou anndan nan Gran Ravin. L ap eksplike nou. Sa se lopital la, konprann? Pandan gè a, konprann? Sa, nou fèmen sa, konprann? Nou mete tout kabann nou anndan yo pou moun ki pran bal, ki viktim yo, nou ba yo swen la. Alò, la se yon lopital nou fè la pou pou moun zòn nan pandan gè la? Ok, kidonk madam, mesye, n ap avanse la. Kidonk. Tout sa, se antre lopital la, konprann, se make, se make la. Ok, ok. Nou pa vle moun ak zam antre nan lopital la, nan lopital la. Nou pa vle moun fimen nan lopital la. Ok, nou pa vle moun mal, ok, moun malad, ok, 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 pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Madam, mesye, la, nou toujou nan Gran Ravin. Sa se anndan lopital la, ann gade. Men espas la, sa se yon lopital ke nèg yo fè la pou resevwa moun yo. Alò, yo anfème espas la, kidonk, yo fè yon lopital pou bay moun yo swen. Kidonk, an nou gade espas la. An nou gade. Espas la, sa fè l pa ouvè, nou pa ouvè l paske pou moun fini operasyon an fè. Ok. Fè operasyon an, nou pa ka ouvè l. Ok, sa, sal dijans lan la, gen yon moun anndan la, y ap fè operasyon. Ok, madam, mesye, sa se konsa bagay la ye la anndan Gran Ravin. Nan kad yon nouvo repòtaj. Ok. Aprè, yon chanm tou, ou make ki moun akouche anndan. Ok, la nou fè akouchman anndan la. Ok, sa se pòt sa la. Douch. Sa se twalèt la. Ok, anndan la nou fè akouchman pou moun ki. Ok. Èske se sèl espas sa nou gen kòm lopital anndan k ap fonksyone? Pou le moman la, nou gen sèl lopital prive sa k ap ba nou swen pou lanmè viktim. Ok. Tout maladi nou se ba nou. Ok, èske gen lòt lopital anba k ap fonksyone? Non, nou avè lopital la anba, nou gen yon ti klinik anba. Tankou lè moun nan gen dan fè mal, li ka vin rache l. Ok. Men espas sa, se li menm nou kapab di kòm pi gwo lopital nou gen nan zòn nan. Pou le moman, si yon moun gen pwoblèm, vant fè, fanm ansent, moun ki pran bal. Ok. Alò, se nou menm ki aranje nou pou met lopital la la. Èske nou pa janm remake kòmsi yon lid, yon responsab, yon otorite kanmenm ki parèt bò isi a? Non, nou poko wè. Bon, kòman sa ye, nou menm anlè a la? Kòman nou pran desizyon Léon Charles ki deside kraze kite sa, ki kite tèt lapolis la? Bon, ou pa nèg la nan mwen ki fè sa vre. Mwen kote m ye a la mwen, m pap ba w manti. Abò m tèt mwen, m pa jwe mwen. Ok. Men nou remake de tanzantan Matisan bloke. Nèg M30 la. Nèg M30 la ki bloke anba a. Yes. Men, èske se pou bon plezi w leve yon bon maten w di w ap bloke anba a oubyen nèg yo ki ting ting nou, nou deside bloke anba a? Mwen menm konsa mwen, depi m mal dòmi mwen, m al geri anba. Depi cha ap bay pwoblèm, m al geri sou li. Alò se cha ki plis ki konn nève nou anba lè nou wè cha anba nou? Depi w wè bal ap tire anba konnen cha ka anmède nou konprann. M al pase ra la sou li menm. Dakò pa gen pwoblèm. Madam mesye sa se nèg M30 lan ki ansanm avè nou la. M30 pou lavi. M30 pou lavi. Ti Terios. Kidonk la madam mesye sa se lopital nèg yo gen la k ap fonksyone an atandan. Nou kapab di nèg yo genyen 4 kabann. 4 kabann. 4 kabann mwen wè. Gen 4 kabann ki donk la mwen wè la. Men nan ijans lan gen konbyen? Nan ijans lan gen 4 kabann alò se anndan la. Nan sal akouchman an gen 3. Ok. Akouchman an se kote madam mesye nou konnen lè moun yo anndan an, moun yo anlè a yo livre a yo menm. Kidonk yo menm yo kreye pwòp aktivite pa yo pou yo viv. Kidonk sa se konsa bagay la ye la madam mesye. An nou fon ti founi je gade. Madam mesye nou pral fon ti founi je gade. Nou konnen nou menm jounalis, nou menm nou toujou renmen founi je gade. Ann gade la, sa se bagay kòmsi pansman, kèk bagay nèg yo genyen la, kòmsi pou pran swen moun ki blese yo, oubyen moun ki viktim yo. An nou gade byen. N ap founi je gade e kòman sa ye la. Men kijan bagay yo ye la, nou nan Gran Ravin, nan yon lopital ke nèg yo fè pou resevwa moun ki blese, moun ki pran bal, fanm ki ansent, ki pa gen lòt kote pou yo akouche. Alò fòk nou di se sèl la yo genyen pou yo akouche. Madam, mesye, men reyalite a. Reyalite a la. Nou anndan Gran Ravin.